nou ka gen tout pwoblèm nan vi a, men pwoblèm lanmou pi di. Mwen gen 2 jèn gason k ap koutize m. M renmen toulè 2, m pa konn kiyès m dwe pran, e se on sèl pou m pran. Nan ka sa a, m pa konn sa m dwe fè. Ki zanmi m ta rele pou ban m on konsèy? Bon, m rele zanmi m nan. L a ban m on konsèy nan ka sa a pou di m kisa m dwe fè. Paske fò m gen on relasyon. Fò m rele zanmi m nan. Si m rele l sa ap pi mye pou mwen. Alo sista cheri, kijan w ye w anfòm? Kòman aktivite yo ye ou byen? Sista, mwen gen yon gwo pwoblèm. Yon pwoblèm ki ban m lapèn anpil, m pa ka dòmi lannuit. Mwen bezwen w pou ban mwen konsèy. Ou ka vin kote m jodi a? An nan lari w ye? Ebyen, ou tou prè m nan, ou ka vini. Ah, ebyen ok dakò sis cheri. Wi, mwen la, ou mèt vin jwenn mwen. Eh, tèt chaje, madanm nan gen pwoblèm. Bon, kòm se nan lari m ye, m ap tou rive lakay li a, m konn sa l genyen. Ebyen ok. Wi, se ki? Ok cheri, m ap vini. Hey, Manou! Kijan w ye zanmi? M anfòm sista cheri, ou menm? M anfòm. Bon, m fin ap frape, m ap mande kiyès son vwa, ou te gen randevou avè l? M konnen, m konnen m gen randevou avè w, men m gen randevou ak de lòt moun ankò. Se de sa m pral pale w la. Eh, eh, kòman w ye la pitit? Ou konnen, m ap gade. Humm, tèt chaje. E sak pase, wa pale, sak pase mwen tris konsa. Ah ou konnen, tèlman gen pwoblèm, m gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Humm, ban mwen piti. Sak fè m rele w la, mwen genyen 2 jèn gason k ap koutize m. Ah bon? Hey! Mwen renmen toulède. Ay fout. Men nan toulède a, gen youn plis apresye. M pa konn kiyès ki bon, kiyès ki pa bon. Yo di w lè mari w ap vole, ou pa konn ni mal ni femèl, ebyen nan sa m pran la. Youn ladan yo se yon djed. Konnen djed la, m renmen l tou wi, men dèfwa yo konn bon, dèfwa yo pa bon. Paske sitou nan peyi nou, ou konn kijan yo pale de djed. Ya, m konprann. Aprè sa gen youn ki se yon timoun legliz, li pa mal. An palan de sa, jan m wè w rete sou lòt la la, genlè w enterese wi nan moun legliz lan. Ah! Jan m wè w peze la. M enterese wi, men w konnen moun legliz yo genyen ladan yo, ou pa ka fè tout konfyans, sitou se mizisyen l ye. Oh! An m konprann nan tout. On gitaris wi, Sa w di m la? Hee, men zen, stop wi, m tande. Bagay la fè m tris, m pa konn kiyès pou m pran antre yo de a. E fò m pran youn, m pa ka pran toulè de, se youn pou m pran. Kanmenm. Wi. E yo toulè de ap koutize m. Toulè de ap koutize m chak jou, chak jou. Bon, m pa konn sa m dwe fè ankò. Tèt chaje. Men, sa vle di ou jis rele m la m ka ba w konsèy, pa vre? Wi. M jis rele w pou sa, paske m bezwen yon konsèy. Kisa pou m dwe fè? Èske mwen dwe fè yon chwa osinon pou m pa pale avè yo ankò? Ok, m ta fè yon reziyasyon. Ya, m konprann sa w di an. Men m gen yon plan pou ou. An nou pase tou de yon tès. Ou konnen pitit la te bay maladi kowonaviris la, ou panse ke ou ka pase nan tou de tès la? Vrèman? Wi. Ebyen, di m. Bon, m esplike w. Kòman w ap fè? Ou konprann? M konprann. Vwala. Sa vle di, Kòm ou pa gen moun la ansanm avè w nan kay lan, m pa gen pwoblèm, m ap konn sèvis lan wi, m ap kanpe nan mach eskalye an, m pa konnen, se, m pa konnen, ou di m kòman w ap fè sa, paske m ta fin ba w plan mwen menm. L ap byen bon. Bon, jodi an m gen randevou avè w. M sonje m te di w konsa, lè w frape a m konnen se yo menm. E vre? Ebyen, nan kèlke minit la y ap vini. Tèt chaje. Ebyen pitit, sa w ap fè, prepare w, mwen m pral kanpe nan mach eskalye an pou m tann yo pou ou. Ebyen oke, nou pral fè plan. Pa gen pwoblèm. Ok sista. Dakò. Bonswa, ti cheri. Salut, mesye. Silvouplè, Kaline pa la, silvouplè? Kisa w mande pou li? Ou ka di mesye Ali? Ah, mesye Ali? Wi. Non, se ou ki dread la? Wi, mwen ki dread la, wi. Wi, si. Kè m vrèman fè m mal pou Kaline. Paske Kaline malad, l ap touse, li gen fyèv. Kòman sa? Li gen rim, li pa bon menm ditou, ditou. Li gen gòj fè mal. Kaline pa bon ditou, non. E kisa w panse li genyen? Ah, m pa konnen, se ke se maladi sa ou m wè l gen senti fè mal, fyèv, epi tou l ap touse. Ah, Kaline pa bon ditou. Ou panse se kowona li genyen? M panse l kanpe l touse konsa, m panse sa kowona. Kisa? Jan w tande l. Kowona? Yes. E kisa l te di w menm? Se li te di konsa ke w ap vin wè l. Ou antre de djòl li. Mwen menm? Wi. Jan peyi sa chaje fanm la, m pa pran kowona nan men yon jèn fanm isi a. Depi sou tèt ou, m te deja wè sa. Gad men! Mezanmi kowona la, rete pou rete la pou mouri ansanm avè l. Pe la. Wa. Mawon. W ap rete mouri la. Ale. Bon konsa jèn gason sa yo isi an ye. Gade ale non, tankou son gwo sore. Annik di tifi. An an, pe la. Grimas. Mezanmi, eeh, m gentan bon sou sa. Apèn di tifi a bon bagay, epi gentan kouri l ale konsa. M sezi papa. Eh, konsa jèn gason ye? Mwen menm papa, m pa bezwen w. Silvouplè, m ta kapab wè ansanm avèk Carline? Carline? Carline malad pitit. Li malad? Li gen tous, rim, fyèv, tout sa. Se vre? Chaje, èske m kapab antre wè l? Non, m pè paske m pa konn kwa. Oh, pitit, ou pa kote m kanpe mwen menm. Sa vle di ou pè si pa pou kowonaviris li gen? Wi, se sa l gen menm. Oh, oh. Ya wè. Mwen fòk mwen wè l. Fòk wè l? Ou si sa? Wi, fòk mwen wè l. Te mèt se pou yon dènye fwa fòk mwen wè l, silvouplè. M pa pral montre w chanm nan men m pa konn m ap ka antre ankò. Non, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Moun nan enfekte, ou di mwen di wè l kanmenm. Pa gen pwoblèm cheri, m di w fòk mwen wè l, mwen vle wè l. Moun nan enfekte, ou si sa w vle fè a? Ale papa. Carline, kòman w ye? Sa w vin fè la? So, yo di m ke ou malad, men fòk mwen te vin, fòk m te kapab antre, fòk m te kapab vin wè w. Bon, m di w, kisa w fè? Kisa w fè, Carline? Piga w vini la. Non, non, Carline, non, Carline. M gen kowona. Bon, m di w, bon, m di w. Se chak jou mwen konn wè w nan wout. Se pa premye fwa mwen rekonèt ou. Men ou konnen lè mwen gen kowona. Se chak jou m ap esplike lanmou ke m gen pou ou a. Moun pa ka vin bò kote m. Men e pa pou kowona pou m te kapab meprize w. Men Bondye ka fè l, li ka geri w. Bon e si Bondye fin geri w, mwen kòman m pral wè w nan wout? Kòman m ta pral fè abòde w? Men ou konnen nan moman sa, depi mwen gen kowonaviris, mwen pa pwoche. Non, Carline. Te mèt se pou yon dènye fwa, fòk mwen te ka wè w. Paske lanmou ke m gen nan kè m pou ou a, li pa pèmèt mwen pou m te vire al lakay pou m te kite w la pou kò w. Pa gen. Pa gen, waw, kot telefòn mwen an? Ou gen minit m te kapab rele ijans, m te ka vin pran w? Wi mwen gen minit, men non. Non, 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 non. Èske vrèman ou renmen m anpil? Bondye pa gen sa l pa fè. Si m pa t renmen w m pa t ap janm asepte. Ou konn mezi yo deja. Mezi pou moun pran kont kowonaviris. Wi, mwen konnen yo. Pa de distans. Sa vle di fotman an pa ladan l. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm vin nan chanm ou la. E sa k karakterize w yo, sentom yo menm, fè m santi ke kowonaviris ke w gen, m pa t ap janm vin la. Mwen vle fè tout sa k posib pou m mennen w lopital. Vrèman? Wi. Pa si vit. Bon. Te m eksplike w yon bagay. Ou prè? Wi, m prè. Mwen twouve m, mwen te twouve m nan yon sitiyasyon m pa santi m alèz. Paske mwen gen 2 jèn gason k ap koutize m, ou menm avèk yon lòt. Nan nou 2 a, m pa genyen, m pa wè ki chwa pou m fè paske m pa ka pran nou toulède. Men nou toulède ban m bon vizaj, m pa konn kiyès ki bon ladan yo. Fason nou pale, Mwen pa gen kowonaviris. Tout bon? Non. Men poukisa tout sa yo? Mwen te oblije fè l. Mwen te oblije fè l paske m pa konn kiyès ki gen vrè amou an pou mwen. Sa vle di tout sa yo k ap fèt la se yon mizansèn? Waw. Wi, se yon mizansèn. Pou byen di se pa yon mizansèn, se yon tès. Ou pase nan tès la, ou reyisi. Kisa w vle fè avè m koulye a? Avan mwen di w sa mwen vle fè avè w la, m ap di w bagay a avan. Ok. Yon jèn fi, li, m ta di, se pa fasil pou yon moun prese ba yon jèn gason kè l 'San ou pa fè yon tès sitou nan moman sa la. Bay jèn gason yn kè w 'san panse se kòmsi w bay vòlè kle kè w pou l antre lè l vle. Ou ba yon vòlè kle kay ou. Mwen se yon jèn gason. Sa vle di m se yon vòlè? Wi, m mete w ladann. Lè mari w ap vole, ou pa konn ni mal ni femèl. Ok. Ka eseye konprann. Waw. Men, glwa swa randi a Dye. Moun mwen te swete a nan moun ki t ap koutize m yo, paske te gen youn m te gen santiman plis. Moun mwen te swete a, se li Dye voye pou mwen. Sa ou vle di pa la? Faisons la route ensemble. Waw! Èske se tout bon vre? M pa kwè. Èske se tout bon vre? Tout bon. Paske li pa osi fasil nan lanmou pou jwenn yon moun vini menm menm lè maladi, lè lanmò. Paske kowonaviris li pli prè ke lamò ke lavi. Jodi an ke m panse ke m ta pral enfekte avèk kowonaviris nan ou enfekte avèk lanmou ke ou gen pou mwen, pa vre? Wi. Waw mèsi. Gloire à Dieu. M tap chèche sa lontan chérie. Ok. Ok. Allons nous sur le balcon. Ah bon. Pour faire quoi? Mwen aswè a la, m pral fè yon rèv trè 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 trèman konplike. E m ap gentan esplike w rèv la. Ok. Kyèt mesye! Wè nan lavi, e pa tout sa moun kouri di pou kwè non. Kyèt, e pa manzè la ki kowonaviris vre. Gad kòman m pèdi fanm nan. Sa w te panse? Oh, men moun sa ou rekonèt li? Wi. Se lòt jou nan ki t ap koutize m nan wi. Li menm ki t ap koutize w la? Wi, li menm menm. Sa w te panse? Ou konnen kowonaviris? Guys, guys, sa se pa m. Oh my God!